Guys, Maggi sa ranse wi men. Vin gade kisa l fè tonton Bicha. Se gen plezi nan bagay sa yo. Bicha ap bay tout pawòl. Bicha te gentan wè Sisi te se lout bò. Bicha la lap la. Yo, guys, ann al ri tou, ann al ri tou. Retire stress la. M brè pra. M brè pra. A s on gwo vyann wi. Sa sanble ak bagay vyann yo rele pyano yo bay Fabrice yo. E pa koflèt? Koflèt. Fabrice Léon? Wi. Non men kontinye mwen. Koflèt de pò. Sa ye, ou mèt di m. Ebyen leve l anlè, fò w leve l anlè. Ah, konpè, sa se yonn oubyen de bagay m ap leve la? Hein? Aye. Vire l, vire l, leve l pou vire l, Bicha. Vire. Leve l, vire l. Ah, Bicha. Bicha, remete l, remete l, remete l atè. W ap mal fè bagay lan. Men fò m pa wè. Ou fèmen janm. Ou ban m knockout. Ok. Ok, sa se, men m wè se vyann. Men m wè se vyann li ye. Ok. Men Bicha w pa manyen tout kò l Bicha. Se pwoblèm sa m gen avè w. M gentan bwè pra. De la tèt aux pieds. Ok, la. M ka eseye sa pap kase? Ah! Hey! Ay dwe! Ay dwe la! Hein? Ay dwe! Bicha ap tiye m menn. Ay dwe! Bicha, avanse. Ou genyen, ou genyen. Hey! Ou genyen, ou genyen. Bicha. Hey! Hey! Bicha. Oh. Hey! Bicha, Bicha. Ay la! Bicha, w ap tiye m, Bicha. Adye! Bicha, tann mwen. Bicha, tann mwen. Ban m retire sa a nan tèt ou. Eh! Ki bèt ye la? Adye! Monchè, ou se chèf vre wi. Kòmsi ou ka prepare l pou moun manje l? Bon, Bicha, ou tèlman fè m ri menn. Hey! Bicha, ann ale Bicha. W ap deside w kounya. Sa sa ye? Sa sanble ak on leza. Sa se on kayiman la. Kayiman. Ti bebe. Ti bebe kayiman. Ou mèt manyen l, ou mèt manyen l. Non, kounya m pa pè ankò. Ok, w ap chwazi. Pwason, nou ka fè yon bouyon tèt pwason. On bouyon tèt pwason, sa e kayiman. Kayiman an, ou nou ka fè l an sòs, oubyen nou ka griye l.